Junior Mengual, nou ansanm avèk envite mwen, se Lens. N ap di li bonswa, Lens. Bonswa. E pastè Kiki, bonswa. Bonswa, Junior. Epi, nou gen tou Esmeralda ki la. Bonswa. E kote ke nou pral pale un petit peu de yon mach pasifik ki gen pou fèt e pou egzije gouvèneman dominiken an respekte fondamantalman e dwa ayisyen, dominiken ayisyen yo. E m ap pase avèk pastè Kiki, a ki m ap di li bonswa, byenveni sou Tele Kreyòl. Pastè Kiki, ann fè yon devlopman de sitiyasyon sa, kijan sa ap ye pou jedi 9. Alò, mèsi anpil, Junior. Nou kontan pou nou ansanm avèk tout konpatriyòt ayisyen nou yo de Tele Kreyòl pou kapab sitou pale, motive tout Ayisyen pou yo ka rejwenn nou se jedi. Alò, se jedi ke nou va gen mach pasifik sa a nan downtown Boston, k ap pran plas dirèkteman devan konsila ayisyen an ki deja chita nan 545 Boylston Street nan downtown Boston, pou nou kapab kontinye ale, epi pou nou kapab lanse yon seri de mesaj bay gouvènman ayisyen an, kreye, pwomote, pou ke tout lòt nasyon ka konnen kisa Ayisyen ap travèse an Repiblik Dominikèn. Petèt yo kapab swiv nouvèl, paske pa genyen enfòmasyon ki pibliye atravè nouvèl pou kapab swiv sa k ap pase. Sepandan, nou kwè ke kreye mach sa a, kote ke Ayisyen ap vini, sitou avèk diferan mesaj ki va veyikile de konsè avèk tout lòt zanmi ayisyen, paske se pa Ayisyen sèlman ki konsène de sitiyasyon, nou gen anpil zanmi ayisyen ki konsène de sitiyasyon ki pral ansanm avèk nou menm pou kapab veyikile, pwomote, pou nou fè konnen kisa ke Ayisyen ap pase an Repiblik Dominikèn, spesyalman, se pa Ayisyen ki fèt Ayiti, men Ayisyen ki fèt an Dominikani, ki ta dwe, an kèlke sòt, benefisye de, nou kapab di, pou yo kapab benefisye, m pa pale de rezidans, men sepandan, pou yo kapab benefisye, yo fèt nan tè a, yo dwe nòmalman jwi de tout dwa de sitwayen dominiken, paske yo pa ayisyen. Vwala. E nou ap pase avèk Esmeralda ki pral plizoumwen pale un petit peu de aksyon sa a. Poukisa nou deside fè yon mach konsa? Èske gen yon rezon pou ke nou fòse gouvèneman dominiken an, ou di mwen, èske ou ka eklèsi pou nou, pou prezans ou ki isi an, pou nou pale un petit peu de mach la? Bon, mèsi. Kòm nou tande Esmeralda de Eternité Care, mwen se youn nan manm yo ke mwen fè pati manm Dorothy an. Depi m di Dorothy, tout moun ap konnen kisa m prèske mwen vle di. Mach lan li vrèman enpòtan, sitou nou menm ki gen chans n ap viv nan peyi etranje, nou wè jan moun trete moun, nou wè jan ke anpil òganis, sitou pou human rights lan, nou wè kòman moun yo vrèman vre yo pote atansyon ak sa. E lè w gade pou yon lòt ti peyi ki li siyen, li di wi, li aksepte avèk lwa sa, men li vire li fè yon bagay diferan. E nou menm ki deja konnen lwa sa a, e nou menm ki gen vwa, pou ki vrèman rele anmwe pou nou di, padon pou moun sa yo, kote nou, kote tout moun sa yo ye, kote tout Ayisyen, kote tout nou, tout pèp lan, m pa menm kwè se yon bagay Ayisyen sèlman, men tout moun nan social media, se yon sèl bagay y ap di, sa n ap fè ak sa, sa n ap fè ak sa, e mwen menm pèsonèlman m te konn ap di, m te konn ap fè yon seri de comment, m di, m fatige lè moun ap tag mwen, ap di m, ap joure moun adwat agoch. Poukisa nou tout pa met ansanm, nou di ann fè yon meeting ansanm, ann wè kisa nou te ka fè. E an realite, lè Dorothy voye petisyon an ban mwen, m di, wow, m di, ok, what's next? So, lè m te vin wè ke yon meeting ap vin pran plas, se te yon bagay ki te fè m anpil plezi pou m wè ke bon, m te ka fè pati mach sa, pou mwen m ap fè pase flyer tout kote, paske m pa wè li se yon, se pa Ayisyen sèlman, li konsène tout moun, paske nou tout imen. E m vin wè ke Ayisyen isit pran gwo inisyativ sa pou yo kanpe. E se pa premye fwa, paske mwen menm sonje premye fwa, 87, 88, te gon ekip bagay ki t ap mal pase nan kominote an, nou te toujou desann City Hall. Lè yo di Ayisyen gen, e te pote AIDS, nou moute nan Red Cross. Te gon lòt mach ankò yo te fè lè movie te gen Ayisyen ki bay AIDS, bay sa yo, gen yon pakèt bagay ke nou te la deja, nou te konn kanpe. E mwen menm, pwoblèm mwen, se ke m wè nou pran twòp tan. Ok. Esmeralda, m panse ke ou fè lè detay un petit peu, men kesyon m gen pou Lens, se ke nou konnen se pa sèlman Repiblik Dominikèn ki genyen jan de desizyon sa yo, gen lòt kote ki panse a voye Ayisyen retounen kòm Kanada, Bahamas, tout sa, e Repiblik Dominikèn li menm li fè aksyon. Kòman ou wè sa? Bon, mwen panse ke sa n ap fè a se yon mouvman istorik ke li ye, nan pwen de grassroot, you know. Avèk sa, si nou chak kote ap mobilize nou, menm jan n ap fè la, Kanada deja fè l, Monreyal, yo deja mobilize pou yo voye yon mesaj dirèk bay entènasyonal kominote a. You know, New York fè li, Miami fè l, kounye a se kou pa nou pou n demonstre. Mwen panse ke l vin vrèman enpòtan avèk jan nou ap mobilize, nou ap voye mesaj sa, l ap, non sèlman l prale dirèkteman pou Dominican Republic, but li prale pou Montréal, menm pou isi tou, ke nou konnen ke administrasyon isi a gen anpil polisi, e pa de moun yo pa depòte, you know, akoz de sa, men kanmenm nou, n ap voye mesaj sa an gwo pou international community a. On lòt bagay m ta renmen touche tou, apwopo de sa, Pastè Kiki? Sa Pastè Kiki fèk sot di a la, and then sa eksperyans sa te nou fèk sot di a la tou. M panse li vrèman enpòtan de, nan, as far as kominote, òganizasyon kominote e lidè, nou tout moun vin ansanm. You know, tankou lendi pase, m jwenn yon call de Josué, ki call mwen nan, e li di m konsa ke, bon, men sa k ap fèt, men sa k ap fèt, nou bezwen ou. E, men, non, menm lè m di sa, m di pa gen pwoblèm, paske nou menm nan Haitian Coalition, nou te kòmanse ap travay sou yon strategic plan, non, pou nou wè kisa, kòman n te ka kolabore avèk yon solisyon, e nou fè menm bagay la tou. So, just like, nou welcome it, you know, to come together. And, you know, m panse ke si w ap gade nan plan, nan aspè istorik, nan aspè de mobilizasyon, li vrèman enpòtan ke nou vini ansanm paske, bon, moun ki dèyè yo la, nan, k ap soufri akoz de sa k ap fèt la, se frè nou, se sè nou. Nou tout gen yon moun, nou gen dwa dirèkteman pa gen yon moun ke nou konnen, but endirèkteman, nou gen yon moun nou konnen ke li gen yon moun ke li afekte avèk sa. Pale de san. Yeah, no, yeah, Ok, Pastè Kiki, nou konnen, gen anpil aksyon k ap fèt nan domèn nan. E pa bò isi, èske genyen otorite lokal yo menm ki branche sou sitiyasyon sa? Alò, nou konnen trè byen, an tou premye lye, sa k fè ke nou anbrase sa k ap fèt la, paske non sèlman se Ayisyen, men etan kretyen, paske n ap sèvi yon Dye de jistis. Dye toujou renmen pou ke jistis e ekite etabli, se sa ke l di nan pawòl li. Alò, nou pa kapab reyalize sa sur le plan individuel. Nou tande kote Esmeralda Lentz pale de inite ki fèt antre tout òganizasyon ayisyen pa bò isi met tèt yo ansanm. Se pa sèlman nan Massachusetts, men nou gen Ayisyen ki sot jous nan New Hampshire pou ke sa kapab fèt. M te pran kontak sitou avèk le président de l'association des pasteurs de la Nouvelle-Angleterre ki anglobe Connecticut, Rhode Island, Massachusetts, New Hampshire, pou ke nou tout kapab jwenn ansanm pou sa kapab reyalize. Men madi dènye, kòm ou konnen, State Senator Linda Dawson-Afori te konvoke yon konferans de près ki te gen ladan ni tout depite lokal e senatè lokal ki te rejwenn ansanm avèk li menm, enkli osi depite federal tèl ke Michael Capuano ki te la, ki t ap pale sitou de sipò ke yo vle pote avèk konpatriyòt ayisyen nou yo sou sitiyasyon de netwayaj ke Sendomeng ap fè avèk Ayisyen. Se pa pou la premyè fwa sa fèt, tande byen, si nou retounen nan listwa, nou wè kote ke gen yon presedan, kote ke Ayisyen viktim anpil nan men aksyon ofisyèl gouvènman dominiken. Dayè, plan de regilarizasyon ke yo pase pou ke Ayisyen te kapab anrejistre, anwole, pou yo kapab benefisye de yon aspè legal nan peyi a, yo bay sèlman, ki kòmanse, gade, depi 3 jen, mete jiska 17 jen, prèske 1 an, e nou konnen ke gen yon seri de frè eksesif ke yo mande pou moun sa kapab peye pou l an mezi pou l posede sitou yon plan legal nan peyi a. Nou wè ke lè n ap pale sitou avèk nonb la, efektif la, prèske 250 mil moun. Nou kwè se pa Ayisyen sèlman ki konsène, e sesi, kòm nou di deja, nou genyen sipò de senatè Nida Dorcéna Faury, de depite Dan Cullinan e tout lòt depite lokal e avèk sitou lè konseye minisipo de Boston ki met tèt yo ansanm pou yo kapab sipòte mouvman k ap fèt la. Kòm nou di, se pa yon bagay k ap fèt pou kounye a, k ap rete konsa, men se jis yon presyon pou nou kontinye fè l, paske La Florid li fè l, New York fè l, e an Londres, an Angletè, sa ap fèt, konsènan sitou, yo rele sa plis ke yon jenosid sivil ke y ap fè avèk konpatriyòt ayisyen nou yo ki di kote de Sendomeng. Ok, lè nou pale de Miami, New York, lòt kote fè, èske se eli ki pran responsabilite menm jan avèk Linda e lòt ki antre nan batay la? Nan tout eta sa yo, se òganizasyon kominotè de konsè avèk eli, avèk ofisyèl gouvènman ki met tèt ansanm. Dayè, mwen fèk resevwa e sitou yon nòt de Enstiti pou Jistis e Demokrasi ann Ayiti, ki gen nan tèt li Steve Forrester nan Miami, ki fè nou konnen ke genyen City Council de la Florid ki pase yon rezolisyon pou kondane aksyon ke ofisyèl dominiken yo ap fè avèk Ayisyen ann Ayiti. Ok. Lens, nou te fè yon bon rale sou pwoblèm ki egziste lòt kote ke gen anpil motivasyon k ap fèt. Nou konnen òganizasyon sa a, nou regwoupe nou pou nou kapab mete an mach pou ke tout moun mobilize pou ke n al fè pale, tande pale de aksyon sa yo ki pa bon, ke Ayisyen, Dominiken Ayisyen yo ap sibi. E pale nou enpe de fòs ki egziste antre nou menm, kòman nou pral repati pou nou arive rasanble popilasyon sa. Fòs nou sa y ap fè, premyèman, mach sa k ap fèt la, nou mande tout moun pou yo soti, you know, vin sipòte. Paske fòk nou voye yon mesaj, nou vrèman avèk fòs. Nou mande tout moun depi w kapab, se jedi sa l ap fèt, jedi 9 jiyè a midi jiska 2 zè, n ap rankontre. Si w te ka sakrifye lunch time ou, paske it's during lunch, non, ou 2 zèdtan, non, vin sipòte pou n ka voye yon strong message. You know, dezyèmman, sa, mach sa, se just sa nou rele first step. Nou gen anpil travay ki pou fèt. Nou gen pou nou, nou apre manifestasyon an, nou pral remobilize nou ankò pou n ka travay sou yon plan ki yon plan vrèman agresif, ki ka avèk yon solisyon ke kisa nou ka fè tankou yon kominote, you know, ki enpak, kote ki lòt aksyon ke nou ka fè an atandan toujou. You know, so se sa fè li enpòtan ke nou tout rete, nou mobilize ansanm, sitou tout lidè nan kominote yo. Se sa fè mwen menm, mwen vrèman proud de jan ke nou tout vini, nou reyini ansanm, nou mete diferans nou sou kote, paske nou gon stigma ke, non, yo toujou di, nou pa ka travay ansanm, bagay konsa. So, non, nou vini ansanm, mete politik, mete tout nan enterè pèsonèl aside, but n ap travay for a greater Pou nou kapab rankontre pwogrè. Yeah, Pou yon koz komen. Pou yon koz komen, vrèman. Esmeralda, Esmeralda, èske ou kapab ban nou egzakteman depa la e se ki bò n ap rive avèk mach lan? Ok, depa lan li menm, l ap kòmanse devan konsila Ayiti an, nan 585, 545. 545 Boylston Street, and then nou prale nan konsila dominiken an, ki nan 20 Park Plaza, Boston. Men sa m ta renmen paran yo tou pou yo ta renmen pou yo mennen timoun yo, oswa si yo p ap kapab ale, voye jèn yo, paske mwen menm lè m te kòmanse, se lè sa m te nan nevyèm grade, m te nan high school, e gade kounye an pou jiska mentnan m kenbe la. Paske si w pa genyen timoun sa yo nan kominote an, ki pou kòmanse, ki pou pral ranplase nou menm ki prale, then yo p ap konnen kòman pou yo vrèman vre ranplase sa nou kòmanse an. E tout sa nou kòmanse an sipoze gon kontinye, e m ta renmen menm jan Lens di an, pou nou vin gon gwoup solid, lè yon bagay rive pou nou pa tann, pou nou menm pran responsablite an, pou nou mande otorite pou yo ba n lanmen. Alò, sa ki enpòtan, se. kontinuite a pou nou fè, paske platfòm yo deja etabli, gwoup yo deja etabli deja, se kontinye pou nou kapab mentni momentum nan. E kon bagay ke w mansyone, jèn nou yo, timoun yo, nou di Bondye mèsi, pa gen lekòl. Wi. Kote ke se vakans. Se bèl okazyon pou. Se bèl okazyon pou nou gen tout jèn yo nòmalman ki konsène de sitiyasyon. Non, menm lè te konn gen lekòl. Wi, nou konnen sa, piske fèt nan lè fèt la, midi, midi 2 zè, lè lekòl ap lage, pa sa? E kounye a pa gen lekòl, lekòl fèmen. Epi, pa gen eskiz la. Pa gen eskiz. Epi gen anpil jèn tou, vrèman, fò m di w tou, gen anpil jèn ki vrèman mobilize pou yo fè yon bagay. Se pa de jèn ke ki toujou vrèman angaje nan kominote ayisyen an, nan sa k ap fèt nan kominote ayisyen an. Men kounye a, akoz de sa k ap fèt la, yo tout vrèman, yo vle fè yon bagay. So, li vrèman enpòtan ke pou nou ka kapitalize de efò sa, de enèji sa ke y ap pote, you know, pou y ap chache yon solisyon, kòman yo te ka ede. So, nou panse ke nou ta swete ke tout moun, nou, ni granmoun, ni jèn, nou come out and nou vin sipòte. Alò, m ta renmen ajoute tou pou sa, Lens, paske ou konnen, nou ta renmen plis moun desann, pwoblèm transpòtasyon an kreye, alò nou gen yon ti pwoblèm de transpòtasyon. Alò, n ap lanse apèl la, si yon pastè, yon legliz, yon òganizasyon, oubyen yon moun gen yon venn, li ka mete l disponib, se trè enpòtan, nou gen dwa rele m nan biwo mwen, nan 617 296 6000, paske nou ta renmen sòti nan Mattapan Square la apati de 10 è di maten, de manyè tèl ke nou kòmanse rasanble devan konsila a apati de 11 è, epi a midi pou nou kapab deplase. Se trè enpòtan ke nou fè apèl sa a avèk moun ki genyen otobis ki disponib pou asire transpòtasyon de anpil lòt moun ki ta vle desann, paske konn letan pou moun al pran tren. So, lè nou an gwoup, nou kwè ke l ta fè plis de sans konsa nou lanse apèl la avèk moun ki gen venn, legliz ki gen venn, pastè ki ta vle ede nan transpòtasyon, li t ap trè itil se jedi la pou nou ka fè ale downtown. Sa, li vrèman enpòtan tou. Men sa m te ka ajoute tou, ki menm moun ki ap desann, ke y ap kondwi, si n te ka fè, sa rele carpool. You know, se sitou moun k ap soti nan Malden, Everett, Somerville, Cambridge, nou, si n te ka fè yon kowòdinasyon, si moun nan, si w konn de twa moun k ap kondwi, nou ba, ou nou ka ba moun sa yon ray pou l desann, oubyen, men, ou ka lage l nan estasyon tren an, paske ou konnen nan zòn sa, Metro West Boston nan, li vrèman konvenyan pou w ka pran red line nan, orange la, li pi fasil pou yo ke pou moun nan pran tren tou, si l vle. Nan zòn sa, li pi fasil pou moun nan pran tren tou. So, m te ka di, m ta ankouraje tout moun ki ret nan zòn sa yo pou yo vini, pou yo mobilize, vini an gwoup. An gwoup. Vwala. Ebyen, se sa, nou te fè yon ti koze la, kote n ap pale de pwoblèm ayisyen an Repiblik Dominikèn, e ou sou Tele Kreyòl, non mwen se Junior Mengual. Nou pral pran yon ti poz, m envite w rete branche, n ap tounen nan yon ti bout moman.